Jodi a mwen vle vin fè yon ti pale sou yon dosye ke m wè k ap fè anpil, vrèman anpil aktyalite, anpil moun ap pale de li e gen anpil moun ki ap bay opinyon pa yo. Donk mwen di pouki pa pou m pa vin fè yon ti pale sou sa. Se konsènan Reginald Boulos ke yo arete. Donk, e anpil moun ap fè kòmantè, anpil moun ap bay ide pa yo, men sa pati ki enterese m nan dosye an se jounalis Luckson Sainvil ke anpil nan nou konnen sitou nan dosye imigrasyon ki toujou pran tan l pou l pote bon nouvèl ban nou. Li pa fè sansasyon, li toujou pote bon enfòmasyon yo, li chache, li pa bezwen depi bagay lan tonbe li just kouri pote l ba li, bay piblik lan jis paske swa li bezwen moun gade l oubyen swa l ap fè sansasyon, li toujou fè yon travay ki enpekab, ki hors pair. Donk, se sa. E ki di ke, e konsènan dosye Reginald Boulos lan, li menm, li fè rechèch li, l ale sou ICE e li eksplike, alò pa sou ICE, l ale sou sit lan e li eksplike, e ou menm tou ou ka al verifye sou sit lan, li pa wè non Reginald Pierre Boulos sou sit lan. Li di ke non l wè a se yon Reginald Pierre. Donk, depi aprè deklarasyon sa, e anpil, anpil nan nou vrèman fache, nou estomake, anpil nan nou vrèman ap voye de mesaj, ap fè de videyo k ap di ke Luckson, yo wont pou li, Luckson, e se konsa lè se bòs ou yo arete, nouvèl la pa ka fèt, nouvèl la pa ka bay, se nan kache, etsetera. Mwen menm, se kesyon m poze tèt mwen, èske si y arete Reginald Boulos, èske Luckson te ka pou kò l, ann di, fè moun pa konnen, kòmsi pou kò l e sere sa? Èske nou panse ke li gen ase de matirite, m p ap di de matirite non, ase de fòs, m lè m di fòs lan, se pa fizik, pou pa egzanp, yon enfòmasyon ke moun ka verifye, yon enfòmasyon ke moun ka chache ou ka jwenn, epi li menm, èske l te ka etenn enfòmasyon? Paske kisa ke yon jounalis? Yon jounalis, premyèman, se si ou a la recherche de l'information. Men enfòmasyon sa, lè w jwenn li, fò w analize enfòmasyon, fò w trete enfòmasyon an, fò lè w ap bay enfòmasyon, fò l ka klè, fò l ka presi. Donk, se sa. Se sa m ta di travay yon jounalis. Donk, pou ma part, e èske lè nou pran le tan n ale verifye pou nou wè enfòmasyon Luckson bay la, se sa, wi ou non? Oubyen nou just pa rapò a aspè politik, oubyen aspè pou nou fè views, nou just chita n ap voye monte. Ou konprann? Donk, m panse ke premye bagay lan, se al gade, al verifye. Epi tou, se lè de, se de bò nou ye. Ann di, kounye a, depi prè de 3 a 4 jou, y ap sikile ke yo arete Doktè Reginald Boulos. Men now, èske Reginald Boulos li menm, si li pa nan men lapolis, èske l pa ka fè yon nòt de près, paske se, ann di, se yon òm politik, ann di se yon òm ann Ayiti ki gen anpil, m ta di anpil, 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 bon, valè, antre gimè, jan n ap di an. Men, èske li menm, oubyen staff li, si l gon staff, paske jan w t ap viv Ayiti, lè w vin Amerika, se yon lòt bagay. Èske yo pa ta ka fè yon nòt soti pou yo di ke enfòmasyon k ap sikile a, se pa vrèman enfòmasyon, puiske se pa Reginald Boulos ke ICE arete. M ap di tèt mwen sa tou, èske Reginald Boulos pa ta ka fè, bon, pa menm yon nòt de près, li te gen dwa jis monte sou YouTube, sou TikTok, oubyen l jis fè yon ti videyo epi l lage videyo an. Epi, n ap konnen ke non, se pa Reginald Boulos, men non, si pa gen okenn demanti ki fèt sou sa k ap sikile an, la fò n poze tèt nou kesyon, men tou kòm nou pa ka baze sa Luckson di an sou pretèks ke se paske Reginald Boulos se bòs li, se paske se, m pa konnen, tout sa n ap di yo, paske gen anpil pawòl k ap di. Donk, an nou, e tout travay ke l te fè anvan. Paske avan, depi anba imigrasyon soti, depi Luckson pa pale, anpil moun poko kwè enfòmasyon an. Bon, sa se youn nan moun nan imigrasyon ki ap pale, kòmsi lè y ap bay enfòmasyon, depi yo poko pale, ou poko kwè l. Now, an nou omwen bay benefis du doute sa, ok, ann pa ale nan aspè politik, nan lòt aspè, ann pa drene bagay yon lòt kote, ou konprann? Ann rete sou aspè jounalis la. Donk, li menm fòk li trete enfòmasyon an, fò li jwenn enfòmasyon nan yon sous ke li ka fè konfyans. Donk, pouki pa nou pa ba l benefis du doute de sa tou? Ou konprann? Nou pa oblije gentan mete bagay lan la, nou gentan ap tire wòch sou li, nou gentan ap ba l tout non ki genyen. Donk, poukisa ke lè yon moun travay, epi depi moun nan, swa ke l fè yon soti, li di yon bagay ki pa ale nan sans nou, ou di mwens li di yon bagay petèt ke nou jije ke se pa sa, nou just anvayi l. Men pito, ann ba l benefis du doute lan. Li gen dwa gen rezon pa l, se si, m p ap defann li, m p ap fè avoka, jan di, du diable, men li gen dwa gen fason de travay pa l, ok? Men san pou otan, se paske se bòs li, et cetera. Bon, de tout fason, depi Reginald Boulos nan men Leta, Luckson Sainvil twò piti pou l ta fè nou, kòmsi pou enfòmasyon pa ta vin jwenn nou. Sa, y a pas à sortir de là. E m ap mande tou, e bon, m ap mande tou, m panse tou, si toutfwa Reginald Boulos pa ta nan men Leta, si toutfwa l pa ta nan men Leta, ke l fè yon ti videyo, li pote demanti a, osi senp ke sa. Ou konprann? Paske se yon enfòmasyon k ap sikile de ou ki pa sa, ke l fè yon videyo, li pote demanti sou sa. Men, toujours est-il, le bénéfice du doute, nou menm Ayisyen, fòk nou un peu toleran. Nou pa dwe kraze tout sa yon moun fè sou pretèks ke yon sèl bagay moun nan fè, nou pa renmen l, nou pa dakò, nou pa kontan, et cetera, et cetera. Donk, li menm si l verifye l pa wè l, donk, nou menm tou nou ka monte, nou verifye pou n wè si n wè l, ou konprann? Donk, se sa m te vle di nan dosye a. E m panse ke lè jèn yo ap travay, fò nou ba yo plis sipò ke sa. Yo ka toujou fè yon bagay ke nou pa renmen, men nou pa bezwen kouri anvayi l. Paske anpil moun nan nou, n ap anvayi l, se jis paske nou konnen nan moman an n ap anvayi l, l ap fè sansasyon, e sansasyon pral ban n views. Se sa. Nou konprann, nan moman an, nou konnen depi n anvayi l, paske anpil moun ap joure, yo pa, sa l ap di an, se paske se bòs li, se sesi, se sela, se paske se moun ke l te konn travay pou li ki peye l. Epi, depi n ale nan bò sa, nou konnen moun pral fè kòmantè, moun pral anvayi nou, epi nou, n ap fè sansasyon, nou pa bezwen konnen. Men mwen, m panse ke nou pa krache sou travay moun, nou pa krache sou potansyalite moun, paske avan te gen dosye Reginald Boulos la, te gen dè e dè dosye imigrasyon ke depi Luckson Sainvil pa pale, nou poko twò si a 100% de enfòmasyon. Mèsi.